Li di w konsa, e, mande lapli pou mwen, èske depi lè Miskaden nan bò a, èske l al wè manman l? Yo, Fondènèg e peyi m li ye, man. E peyi m li ye. Sa vle di, konprann? Miskaden ap fè travay pa l, mwen m lan, m lan, m lan, m lan, m ap fè travay pa m. Tande? Moun konprann sa Miskaden ap fè a? Dayè, nou pa wè nou wè, nou wè tout reyalite yo. E nou konprann tou. Sa vle di ke Miskaden k anba, Miskaden k anba menm, li bon pou mwen tou wi. Yon bò. Tèt chaje. Kòman sa, kòman sa lapli? On gwo deklarasyon fè la, lapli. On gwo deklarasyon fè la. Bon pou mwen. Sa kou di m te ka annafè yon gwoup gang, li desann anba yon pàn l al pran peyi m, m pa ka, m pa ka yon jou, m pa ka menm pile peyi m yon jou ankò. Yon gwoup gang k anfas mwen. Sa vle di ke m plis renmen, m plis renmen gang, gang ki kòmsi ki legal la, m plis renmen l. M pa renmen sa k legal la. Ban m poze w yon kesyon Ti Lapli. Kòman fè Miskaden ap atake nèg ki sot bò lakay ou epi l pa atake fanm ou? Kisa? Kòman fè l ap atake moun ki sot nan zòn bò lakay ou epi l pa atake fanmi w? Miskaden, konprann Miskaden gon fanmi pou l jere, gon fanmi tou l ap jere. Ou konprann? Sa vle di ke jounen jodi a la, dèske Miskaden, ou konprann, li kanpe konsa lan Miragwàn. Dayè, Miragwàn e peyi m li ye. Sa Miskaden ap fè, l ap fè travay pa l, m ap fè travay pa m. E ou konprann, pa gen anyen a rapò a sa Miskaden ap fè a de mwen menm. M jis Gran Ravin. Miskaden jis Miragwàn. Ou wè ki pa regle anyen ansanm avè m. Kounye a la, ou konprann, si m te gen pwoblèm a Miskaden, m t ap retire mwen manman, m t ap retire mwen manman Fondènèg. Tande, tande. Youn nan rezon, tande. M t ap retire fanmi m menm. Yo tande, youn nan rezon ki fè Miskaden toujou ap frape moun ki nan zòn bò lakay ou, paske li fè konnen ke moun nan zòn bò lakay ou toujou ap manje lajan w. Èske fanmi pa w ou menm pa manje lajan w? Ban m di w yon grenn bagay. Si Miskaden pa vle moun Fondènèg manje lajan m, li gen yon grenn bagay li ka fè. Miskaden ka pran responsablite a dyaspora yo, konprann, pou yo met ansanm pou yo voye kredi pou li menm jan yo te fè achte machin blende a menn, pou l pran swen, konprann, tout moun k ap viv lan Fondènèg. Sa vle di ke moun ki pou la travay tè, travay tè, moun ki pou regle aktivite, regle aktivite, lòt pwojè ki pou fèt, fèt. Fè yo fè Miskaden yon bèl lopital tou. Tande. Fè yo fè Miskaden yon bèl lopital. E pa fè Miskaden, e pa mete Miskaden pou yo fè l fè mal sèlman, pandansetan yo pa mete l nan pozisyon pou l fè byen. Sa vle di si yo mete l nan pozisyon pou l fè byen, demen se l k ap prezidan. Non men, li pa fè mal sèlman Lapli monchè. Li pa fè mal sèlman, li pa fè mal sèlman. Bon, li tiye kèk bandi monchè. M pa konn si Ti Lapli pran sans kesyon. Èske yo pa mouri tou? M pa konn si Ti Lapli pran sans kesyon oubyen Ti Lapli, Ti Lapli m pa konn si w pran sans kesyon m ap poze w la. Mwen di w, youn nan rezon ki fè Miskaden toujou di ke l atake moun ki nan zòn bò lakay ou, paske tout konplis, tout ap manje lajan bandi. Kounye a, kesyon m poze w, èske fanmi w pa manje lajan w? Bon, kesyon sa e Miskaden pou, kesyon sa e Miskaden pou poze l. Ou wè mwen menm, m pa konn anyen kòmsi k ap pase lan ni Fondènèg, ni Miragwàn, ni Okay. Sa vle di ke m pa konn anyen k ap pase lan blòk sa yo. Kounye a si w enfòmasyon w poze m nan, sa vle di m panse enfòmasyon sa w pran, ou k ap Miskaden w ka poze l. Paske w konprann se li k toujou gen enfòmasyon, paske e li k ap jere blòk pa l ya. Sa vle di w pa janm voye kòb pou, sa vle di w pa janm voye kòb pou fanm ou dèyè. Si m konprann repons sa a, ou pa janm voye kòb pou fanm ou dèyè. Fanmi m yo, e pa sa mwen tout fanmi m non menn. Pi fò pitit manman aletranje wi menn. Ok, sa vle di ou pa janm voye kòb, ok. Si m konprann tèt fanmi an k ap voye kòb, men Ti Lapli pa voye kòb. Lapli pa tèt fanmi an.